Lè w se yon Ayisyen konpetan, konsekan, lè sa wa konnen edikasyon Lafrans oubyen Kanada ap ofri nou an, li p ap janm bon pou pèp nou an. L ap toujou fè nou kraze brize paske nou pa konn tèt nou. L ap toujou fè nou kraze brize paske nan istwa y ap ekri tèt pou nou yo, yo p ap janm di nou te bat lame yo a ki te pi pwisan nan mond lan. Nou te bat Napoléon byen bat. Di m, di m si w pa vle retounen a istwa Dayiti, kòman pitit nou yo, kòman jèn nou yo, kòman jenerasyon k ap vini yo ap fè konnen egzakteman kiyès nou ye? Ap fè konnen egzakteman kòman nou se yon pèp ki vayan, kòman vanyan, yon pèp ki pa nan rans, yon pèp lè l bezwen retire tèt li nan malpwoprete, kòman l fè? Nou prefere kwè nan Jezi blan ba nou an antanke yon nèg ki pa menm konn Jezi an menm, li te sèlman jwe yon film lan. Nou anraje ap achte tout kote nou pase. N ap achte imaj li, kwoke nan kay nou, adore l kòm sèl mèt e sovè nou. Pandansetan, nou p ap adore Desalin. Nou p ap adore Desalin ki retire nou nan esklavaj. Nou p ap adore Desalin ki fè pitit nou sispann manje atè. Nou p ap adore Desalin ki fè jounen jodi an nou gen dwa pou nou deside sou pwòp vi nou. Nan tan esklavaj, nèg la te wè m la, li sèlman voye je l li wè m, li anvi fon plimen m, li annik pare m, fè m benyen, epi si s on pitit li bezwen nan men m, li annik gwòs mwen. Li voye je l, li voye je l, li wè ti tete nou doubout. Yo voye je yo wè nou gen bèl mouda. Paske nou menm ras nwa se nou menm ki gen mouda. Yo menm yo pa gen mouda. Yo menm yo pa gen fòm. Kounye a, nou tèlman bliye tèt nou. Nou bliye tèt nou epi sa vin fè nou pa konpetan, nou pa konsekan, ki fè n ap mete de seri de moun ki pa konsekan tou, ki pa konn istwa pa nou an. Anpil petyon n ap mete nan pwòp tèt nou. Se sa k fè yo pral anba Lafrans, tan pou n al reklame sa Lafrans dwe nou, men lidè nou yo, swadizan di moun ki nan tèt peyi yo, pral mande Lafrans èd pito, paske yo pa, s on pil petyon yo ye, anpil blankomàn yo ye. Yes! Nan diskou nou, nou anraje ap di zanmi Ayiti. Kiyès ki zanmi Ayiti? Ayiti se yon, kòman m te ka di sa? Ayiti se pi gwo adiyès. Ayiti se peyi ki plis fè lòt gran peyi yo santi yo menase. Kòman w pral vle pou yo pa founi nou zam? Kòman w pral vle pou yo pa mete an dezestabilite politik lakay nou? Kòman w pral vle pou yo kite nou gen enfrastrikti, nou gen wout? Kòman w pral vle yo pral vle nou gen eletrisite? Kòman w pral vle pou yo pral kite nou ale vè lavan? Non, yo pa ka kite nou ale vè lavan paske adiyès nou te fè, nou pran endepandans nou, nou menm pèp nwa yo te kreye antanke esklav de mezon, esklav de chan. Jounen jodi a, tan pou moun ki nan tèt peyi a ta ale nan Bwa Kayiman, pou l t al di Bwa Kayiman pa konn sa k ap pase. Bwa Kayiman pa t fèt pou jounen jodi a pou nou pa ka gen trankilite. Bwa Kayiman pa t fèt pou jounen jodi a pou pitit Ayiti. Chak jou se san k ap koule, chak jou se san k ap vèse pou yon sèl ti gwoup. Chak jou, poze tèt nou kesyon, poze tèt nou kesyon pou nou poze tèt nou, pou nou di, nou gen kesyon pou nou poze tèt nou, pou nou di kiyès nou ye. Se nòmal, nou p ap janm ka konn kiyès nou ye, paske dayè nou menm, nou nye kilti nou, nou nye orijin nou, nou pa konn egzakteman kiyès nou ye. Nou pa konn egzakteman kiyès nou ye, ou pa wè ansyen prezidan lè l t ale Vatikan, kisa yo te fè? Yo te fè l kado yon ti tanbou paske yo te fè l kado senbòl li. Men nou menm, depi tanbou frape, se bagay dyab. Pandansetan, nou pa konnen senbòl nou se tanbou l ye. Nou pa konnen kilti nou se vodou. tout lòt nasyon. Kilè blan te renmen nwa konsa? Kilè blan te renmen nèg konsa? Pou blan ta pote yon Jezi ba ou pou l fè w bliye tèt ou. Yon Jezi ki pou fè w asèpte vou jan l ye a. Yon Jezi ki pou fè, a wi, tout sa yo di w. Menm si yo ba w yon kawòt manje, yo fè w konnen l se yon pòm, ou sipoze asèpte l. Way! Poze tèt nou kesyon. Apre 221 an de lendepandans, jiska prezan, jiska prezan nou pa fè anyen, nou pa fè anyen pou san zansèt sa yo ki te koule a. Nou pa fè anyen, okontrè, lè yo mete nou kòm lidè nan tèt peyi a, kisa nou fè? Founi zam. Pran menm san nou ankò, asèpte pou nou plen pòch nou epi pou nou kraze yon peyi, pou fyèl nou pa pete? Ebyen, san Desalin sa, Bwa Kayiman sa, l te fèt pou granmèsi?